Papa ti pitit lan kite l nan kay la avè l, li vwayaje, ebyen li itilize ti pitit lan pou l fè lajan avè l. Prèske chak jou, yon pakèt nèg ap pase sou vant tifi an. Pandan ti pitit lan pral lekòl la, li egzije tifi an pou l al fè l fè kòb la avan l ale. Li di kliyan an ba l lajan an. Ti pitit la di tanpri granma. Li di kite m al lekòl non. Bèlmè a di non. Li di e pou degaje w pou fè n fè lajan isi an. Hey! Lè kliyan vini pou l antre, manzè twouve lajan an pa sifi. Se lese l pa do l ap fè ti pitit la monte nan kay la. Yo kontan la! Se chak jou pil kòb ap antre nan men yo. Grann nan di wi, li di se konsa pou nou fè l. Li di sa fè kenenpòt 15 jou depi papa l pa voye lajan. Li di se avè l pou n fè lajan pou n okipe lòt timoun yo. Podyab! Moun yo san pitye pou ti pitit lan. Li genyen sèlman 16 an, yo fè l ap leve menm moun ki te ka papa l mete sou vant li. Kliyan an di wow, li di tifi an vrèman pèfòman. Li di l ap tounen pita pou l vin pran yon lòt bagay ankò. Manzè di pa gen pwoblèm m ap tann ou. Ti pitit la di poukisa n ap plede itilize m pou n fè lajan? Bèlmè a di silans a bagay w ap di an la. Li di èske se pa lajan ki ba w manje? Li di se pa avè l yo peye lekòl ou, se pa avè l yo abiye w, kounye a w ap vin di yo y ap itilize w pou fè lajan. Yo di se lajan sa ki fè tout bagay nan kay la. Bèlmè a di silans, li di gade tout kòb nou gentan fè maten an la. O o, grann nan pran lapawòl. Li di ti pitit la m pa wè pou ki rezon w ap pale konsa. Li di se lajan sa ki ba nou manje, se li menm ki fè tout bagay nan kay la. Li di nou pa menm bezwen al travay pou nou fè lajan. Pandan y ap pale konsa, se nan menm moman yon gwo kliyan vin parèt. Misye pa janm fè 2 jou pou l pa vin nan kay la. Bèlmè a di sa w pote pou nou la patwon? Misye pote yon mas lajan pou l ka pase yon ti moman ansanm a tifi a. Grann nan rale lajan nan men misye. Li di se sa m konnen, m konnen se afè pa m ou ye. Li di talè ti pitit la pral jere w. Podyab! Ti pitit la met ajenou l ap sipliye bèlmè a. Li di li pa kapab ankò devan l ap fè l mal. Bèlmè a di fè vit. Li di degaje w pou al jere mesye a. Li di m w ap yenyen yenyen la. Li di w byen konnen si w pa jere mesye a, jodi a w p ap manje nan kay la. Ti pitit lan di gade mesye a pou w wè. Li di yon moun ki te ka papa m, epi w ap plede fè m kouche ansanm avè l. Bèlmè a se chare l ap chare ti pitit la. Li di ti pitit lan fè vit. Li di fè vit al jere mesye a ban mwen. Podyab! Se lesyèl pa do l ap fè ti pitit la monte nan kay la. Li di fè vit mesye. Li di fè vit al pran afè w pou w ale. O o! Se nan menm moman papa vin parèt. Depi nan wout vwazen al dèyè papa. Li di men sa madanm ou ap fè ti pitit ou a nan kay la. Li di se prèske chak jou, nenpòt 5 jenn gason ap pase sou ti pitit la. Papa a di tout bon. Vwazen an di wi. Li di se sa manzè fè sèlman. L ap itilize ti pitit ou an pou l fè lajan. Papa a tèlman sezi la, li rete bouch be l pa ka pale. Li rele yon polisye pou l vin arete manzè. Pitit adore l la, pitit li renmen anpil la, bèlmè ap fè l pwostitiye pou lajan. Li di polisye an antre, ann ale pou n al arete manzè. Lè ti pitit la wè papa l ap vini, li kouri al vole sou papa a. Hey! Bèlmè antrave. Li pa t janm konnen si papa a t ap vini jodi a. Grann nan kouri foure lajan yo nan tete l. Papa a di m pa konprann. Li di sa mesye a ap fè nan kay mwen an la a. Madanm ni pase l yon bout pawòl. Li di mesye a se tonton l li ye. Papa a di kòman tonton l lan? Li di bon kòman fè m pa konn tonton sa a? Grann nan kouri pran lapawòl. Li di mesye a se frè l li ye. Li di se nan vilaj la mesye a te ye. Ti pitit la di se manti. Li di se kouche y ap plede fè m kouche pou lajan. Si nou ta renmen wè rès videyo a, fè m konnen nan kòmantè m ap vin a dezyèm pati an pou nou. Pa bliye, abòne ak paj lan pou n pa rate anyen nan pwochen videyo nou yo.